tèlman salòp. M gen moun k ap vin la wi, pran kay la, li konnen gen konpayi. Pran kay la, li salòp. Granmoun sa se demare ti bèt e Divalye te detwi a mare a. Tèlman l pa bon. Sa m pa sot nan fanmi papa w te konnen w gen konpayi. Alo? Oh dat sa? Dakò, m pral vin ouvri. Dakò, m ap vin ouvri pou ou. Bonswa chérie. La. Kòman w ye? Anfòm, dat sa. Tout dat m te deyò a la, sa w ap fè menm? Bon, lè w rele m nan, lè w rele m nan, ou deyò avan w rele m oubyen? Papa w pa la? Li anndan. Chita non, chita. M pa granmoun, m pa ka fè granmoun. Alò sa kòman w ye? Mwen la. Se gad ti figi. Ou pa de jou an jou pi bèl, w ap vin pi bèl. Ah, ou pa. Ou te di w te rele m, ou te gen yon ide w te vle jis pataje avè m sa ye? Ah wi. Yon kesyon m gen pou ou wi cheri. M konnen ou pa janm ban m manti. Cheri, si w Ou toujou sensè avè m. Yeah. Sitou ou sensè avè m nan kesyon sa m pral poze w la. Bon, e cheri, si w gen yon kesyon mwen, e mwen pou poze, m pa kwè ou ka sot nan lari pou al poze nenpòt moun wi. Jis pale avè m. M ta swete ou fè kè m kontan. Wi, wi, pale cheri. Men sa m t ap di w wi. E si m ta mouri kounye a, nan konbyen tan w ap pran yon lòt fi? Nan konbyen tan w ap ranplase m? Ban m konnen. Bon, cheri, mwen m konnen m s on nèg ki kare. Bon, ti kesyon sa, sa yon bagay petchoz ye, cheri. Bon, mwen men sa m panse. Bon, depi nan vèy la m ka ranplase w, cheri. Oh!